Good evening, everyone. My name is Aisha Celestin. Se kòmanse bay temwayaj sou aksidan. M pral kontinye. Li pi fasil pou mwen òganize l konsa. Pandan ke m te bay dènye temwayaj mwen sou yon aksidan ki te kapab posib, ki pa t fèt. E piske m gen plizyè ka aksidan kote ke Bondye epanye m de yo, donk m ap kontinye pale de li. M kwè m gen de lòt temwayaj sou aksidan e m pral bay sa, pral fè dezyèm temwayaj ke m gen sou aksidan. M gen plis ke sa, men m seleksyone sa ki plis vivan yo pou m bay. Ok. So, temwayaj sa, li trè kout e mwen gen pou m ba li an anglè osi, pou moun ki anglofòn yo. So, an nou di an 2009, m kwè. 2009, 2010 konsa. E mwen te genyen yon klas ke m ta prale. Alò, se menm lekòl kote m te pale de li semèn dènyè nan lòt temwayaj ke m te genyen kote ke m toujou ap dòmi pandan ke m ap desann yon ti mòn, eksetera. Sa se yon lòt ensidan, yon lòt enstans kote ke Bondye montre m klèman ke se li menm ki gen kontwòl lavi m nan men l. So, yon lè, pandan ke m pral nan klas, m te prese, m toujou an reta, paske lè yo, jounen an pa janm ase pou mwen pou m regle tout sa m gen pou m regle, so m toujou ap prese pou m al nan klas. E lekòl la te anviwon 20 minit, 20, 25 minit kondwi de lakay mwen. Men, highway la pa t two lwen mwen, petèt anviwon yon 5 minit kondwi pou m ka antre nan highway, pou m ka rive pi vit nan lekòl la. E gen yon wout, gen plizyè wout pou m al nan highway la, men wout ki pi pwòch mwen an, se li menm ke nòmalman ke mwen pran. E wout sa, se yon wout ki vrèman danjere paske si ke ou pa prete atansyon, oubyen si w pa abitye avèk li, e li fasil pou w tonbe nan pwoblèm, e m pral esplike w pou ki rezon ke m di sa. Se kòmsi m ta di w ou nan yon lòt lokal, lè fini ou al antre nan yon main route ki vrèman busy, epi imedyatman gon lòt wout ki ladan l, se yon premye highway, men lè w kondwi la, nan yon minit kondwi, li split pou l antre nan yon lòt highway. Donk, si w pa prete atansyon, ou ka tou ale kenbe la, epi w ale nan yon lòt wout ki totalman diferan. Men highway ke mwen bezwen an, pou m al nan klas la, se kon w fin antre nan gran wout prensipal ki se yon highway pou kont pa l tou an, ou pral antre ladan l nan, si w pa kenbe dwat ou pou kouri fou pou antre nan, e pou mèje a dwat ou, e donk w ap tou rate l, e lè w rate l la, ou ka fè yon lòt, nenpòt inèdtan kondwi avan pou ta jwenn yon lòt exit pou soti, pou ta retounen. So, ou kapab imajine w. So, pandan ke m ap kouri, prese, te gen yon lapli ki t ap tonbe. Epi, alepòk, mwen t ap kondwi yon Nissan Altima. M t ap kondwi alepòk. E kounye a la, pandan ke mwen, men pou antre nan ti wout sa, pou antre nan highway la, se yon ri, yon ti wout ki etwat, non sèlman li etwat, li fèt an won. Li vire an won, ki vle di, si volan w pa t gentan direksyone a dwat ou, se dirèkteman dwat ke ou prale. E si ou gen malè, ou pa gentan konnen se yon wout ki dwat li ye, ou panse ke w ap antre, ou prale dwat, ebyen, men ou menm, men lanmò. E m pral montre w rezon ki fè m di w, si w pa gentan konnen se yon wout ki vire li ye, ki won ke li ye, pou kenbe volan machin, pou fè volan machin ou an direksyone a dwat, ebyen, w ap mouri. E sitou, si w ap pral antre a vitès. Si w a vitès, volan pa gentan vire a dwat nan won, e w a vitès, ou p ap ka epanye malè ki pandye k ap tann ou. Pandan ke m ap antre nan, m antre nan bouch wout la. M ap prese, m ap antre a vitès. Mwen pa gentan vire volan machin mwen e depi an avans pou m, kòmsi pou m swiv e chema wout la. M pral montre w papye sa pou m ilistre sa ke m vle di w la. Pandan ke m ap antre nan wout lan, m pa gentan vire volan m. Wout lan, mwen sot esplike w li ke se yon wout ki vire ke li ye. M pa konn si w ka wè foto sa ke m ap eseye montre w la, ban m wè. Ok. Si ke volan machin ou ale dwat, ebyen se konsa ou prale, w ap tonbe anba falèz sa. W ap gade l la? Èske w kapab wè kote m mete bout bwa sa, on ba ki, e ke m mete on ti bout bwa m desine l la, kanpe? Ebyen, kote w wè ti bout bwa sa, se la ke wout lan ye pou w vire. Si ke w pa vire agoch lan, adwat lan, jan ke m sot di w la, volan w lan, ebyen, ti bout bwa sa w wè k kanpe la, ou pral, machin ou pral pase sou li, epi dirèkteman se anba a la w ap desann, w ap tonbe la. Machin nan ap tonbe anba nan falèz sa ke w ap gade la. E ou wè kote m make machin, car, ebyen se la machin nan prale dirèkteman, pete ti bout bwa sa k kanpe la, epi w ap desann dwat nan falèz sa. Ebyen, nou menm nou kapab imajine ki sa k kap rive pou ta tonbe nan yon falèz konsa. Pou m kapab ilistre bwa a, alò, e pa t on bwa l te ye non, m mèt di yon ti bout fè. Men m pa konsidere l yon fè serye, m mèt di se on jis on aliminyòm li ye. Nan tèt pa m, sa se on aliminyòm ke li ye. Ti bout aliminyòm yo mete an, li lajè sa. Li pa plis, yon ti bout aliminyòm konsa ke li ye, an nou di otè l kapab, an nou di 4 a 5 fwa otè paj papye sa. 4 a 5 fwa l. Ki kanpe kòm yon sòt de barikad pou pwoteje machin. Pa gen 3, 4, 5 otou de wout la, non. On grenn sa, on grenn ki pou kenbe machin, alò, ki ta sipoze yon pwoteksyon si yon machin glise, ki te kapab preveni l pou l pa tonbe anba. E mwen menm, pandan ke m ap vire an, machin mwen an ale dirèkteman, dwat, pou l desann nan kote ke, nan falèz sa ke m sot montre w la. E m a vitès. Letan ke pou m frennen, ou konnen ke lè ke w ap kondwi, w ap frennen, atè a mouye, l glise, lè w ap frennen an, se lè sa, e kawoutchou machin ou ale pi vit toujou. So, olye pou m frennen, machin nan kontinye ale avèk mwen. E m pa gen espas pou m ta vire ni adwat, ni agoch. Paske ti espas ki rete an, se tonbe pou m tonbe, m ap tonbe kanmenm. Kèlkeswa kote m vire volan, se tonbe m ap tonbe nan falèz sa. Donk, m jis fèmen de zye m, m di, o Bondye. Kòmsi m choke, m di, o Bondye. Epi men li. Epi, se gade m gade, machin nan kanpe devan ti bout bwa, I mean, ti bout fè a. Nou konn wè fè ki plat, yon fè ki plat, jan sa m ap montre w la, yon fè ki plat, ou konn wè gen de fè, se yon seri de fè ki serye ke yo ye, yo won e yo epè. Sa, se t on ti bout fè tou plat ke li ye. On ti fè tou plat ke li ye, ki pa peze anyen, byenneme. Li pa peze anyen. Nissan Altima yo, vwati yo, yo peze 3381 liv jiska 3470 pwa. Pa plis ke sa. Mentnan, E nan ki mond ke yon ti bout fè konsa te kapab anpeche yon machin ki peze 3470 pwa pou l pa tonbe anba nan yon twou konsa? Nan, avèk ki imajinasyon ke m te kapab panse ke yon bagay konsa te kapab fèt? Mwen menm, mwen pa t panse l te posib. M pa panse nou, nenpòt nan nou la te kapab wè l posib ke yon ti bout bagay konsa te ka kenbe pwa, yon pwa, 3400 pwa. Li enposib. Ebyen, byeneme, se ti bout fè sa a ki kenbe machin nan, ki fè l pa tonbe anba, men ti bout bwa a kanpe la, ti bout, m ap plede di bwa, se m tèlman wè pa gen kot sa ki kenbe machin nan. Oke, m pa wè kot sa ki kenbe machin nan pou l pa desann avè m, avèk tout machin nan. Li te enposib pou mwen. Refleksyon lòm mwen di ke li enposib. E se la ke mwen menm avèk ou dwe konnen ke nou menm, sa ke nou konprann, sa ki lojik pou nou, oubyen sa ki irasyonèl pou nou, li pa irasyonèl pou Bondye. Paske li menm, Bondye li menm, li diplome, li espesyalize menm nan bagay ki enposib. Anpil fwa, mwen avèk ou, nou bliye sa. Nou bliye ke Bondye diplome nan enposib. Sa k pa posib pou nou an, ki pa fè sans pou nou an, ebyen se ladan l li menm li espesyalize. Donk, lè m vin rann kont sa ki sot fèt la, mwen di Letènèl ou vivan. Wi, ou vivan e ou fidèl. Paske pa gen anyen ki te ka epanye m jou sa. Pa gen anyen ki te ka epanye m jou sa. De pa tonbe anba twou a. Pa gen anyen. Donk mwen menm, kredi sa a, m pa wè ki lòt moun ki te ka reskonsab de byenfè sa, de temwanyaj sa, de jou sa vi m sove. M pa t kapab sove pwòp tèt mwen. E Leta pa te mete anbiskad ki pou ankadre oubyen ansèkle tout zòn falèz sa, pou m ta di ke se paske te genyen yon barikad ki elve ase, oubyen yon barikad ki te gen plizyè bwa ki te kapab rann li fò, ki te anpeche machin nan pa tonbe anba falèz la ansanm avèk mwen. Voilà le Dieu de l'impossible. Bondye nou an, li vivan. Li gran, li fidèl. Paske yon ti bout bwa konsa pa t kapab esplike yon machin osi lou pou ke m pa t tonbe nan yon falèz konsa ki te devan m. Pa gen anyen ki ka esplike sa. Donk, mwen menm, se toutan Letènèl ap etone m, byenke m pa ta dwe etone, men fò m etone e m ap toujou etone. Paske nan nati nou lòm, yon seri de bagay ki sipoze yon fason, se sa ki fè sans pou nou, ke nou ta vle wè l pase jan ke nou panse ke li bon, ki fè sans. Men se sa fè lè Bondye li menm l ap fè an, li fè l pou l fè w konnen ke se li menm ki Bondye menm. Se pou l fè sa ki enposib, se pou l defye entèlijans lòm menm. Pi fè w konnen ke sa, se mwen ki an kontwòl li. Sa, se mwen k ka fè l. Sa, se mwen menm e se mwen menm sèl. Se konsa Bondye toujou ap fonksyone avèk mwen dans l'impossibilité, dans des cas impossibles ke pèsòn pa te kapab rezoud, mwen pa kapab rezoud, pèsòn pa t ap ka rezoud sa pou mwen. Men li fè l. Li fè l. Se sa fè m toujou renmen chante sa. Wi, li fè l. Bondye m fè l. Wi, li fè l pou mwen, Bondye m nan fè l. Wi, li fè l. Bondye fè l. Wi, li fè l pou mwen, Bondye m nan fè l. Mwen di, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel. Glwa, alléluia au Seigneur, le fidèle, le vainqueur de l'humanité. Bon papa mwen, sovè m nan fidèl. E m konnen li fidèl anvè ou menm tou. Li fidèl anvè ou menm tou, e l ap toujou rete fidèl enkondisyonèlman. Menm lè ke mwen menm avèk ou, nou gen dwa fè sa ki pa sa. Nou gen dwa pa fè l plezi, nou pa fè l fyè. Nou kapab abandone l, vire do nou kite l, retounen ankò, eksetera. Men li menm, li rete menm jan yè, jodi a, demen si Dieu veut, et pour tout temps. Il ne change pas. Si se pa t on Dye konsa nou t ap sèvi, nan kisa mwen menm avèk ou nou te ye? Emosyon lòm toujou prè pou kraze brize. Gen ki ap trayi w, gen ki ap rayi w, oke? Gen ki ap fè tout kalite bagay. Nan kisa Bondye t ap lage nou la menm? Si se pa t li menm. Mwen menm se chak jou m di Bondye, m di Bondye mèsi. Mwen di mèsi paske paran m, prensipalman manman m, dèfen manman m, te fè m fè konesans avèk le Tout-Puissant sa. Li te ban m Senyè a kòm kado. E si m gen yon gran remèsiman pou m bay de konesans sa, etan done ke manman m mouri, li pa la pou l ta tande sa, e dèfen an, men mwen di Bondye mèsi le fè ke li te entwodui m nan, entwodui m Senyè a, ki kòm yon pi gwo kado ke l te ka kite pou mwen. Li pa la jodi a, men l te kite yon moun ki pou siveye sou mwen, ki pou gade m, ki pou la pou mwen. E se yon moun ke lè l kanpe, pa gen moun ki ka fè l chita. Lè l pale, pa gen moun ki ka fèmen bouch li. Lè l di se egzekisyon, pa gen moun ki ka konplote, pa gen ti kòken ki ka fèt, pa gen politik ki ka jwe sou sa ke li menm li pwononse sou lavi nou. Donk, mwen menm, bouch mwen, m pa janm kapab fin di mèsi paske bagay yo tèlman, Bondye tèlman fè pou mwen, m pa konnen si m ap janm ka fin bay temwanyaj, e m pa vle fin bay temwanyaj non pli, paske chak jou li afèmi m, chak jou li raple m ke se li menm ki Bondye, apre li menm pa gen lòt ankò. E m leve de men m anlè, mwen di, Béni soit l'Éternel, encore une fois de plus. Donk, se temwanyaj sa ke mwen te genyen pou jodi a. Mwen genyen yon lòt temwanyaj ankò ki relate avèk aksidan ke mwen genyen pou m pataje ankò. Epi m va antre nan lòt tip de temwanyaj ke mwen genyen. Paske òganize temwanyaj aksidan yo, yo pi fasil, mwen konpile yo pa kategori pou mwen fè sa. So, se sa ke mwen te gen pou m te pataje jodi an. E pa bliye voye temwanyaj pa w la pou m kapab mete l sou platfòm nan pou ou, pou kapab edifye yon moun ki nan bezwen, ki bezwen tande mo de rekonfò, ki bezwen tande kòman ke Bondye te gran pou ou, li te manifeste pou ou, pou raple l ke Bondye tou, e menm Bondye sa kapab fè pou li li menm tou nan sitiyasyon ke li ap travèse a. So, si toutfwa se yon platfòm ke ou renmen, pataje li avèk zanmi ou, fanmi ou, e ou menm tou voye temwayaj pa w la e ou va beni. Nimewo nou si w peze About, w ap wè telefòn nou, w ap wè email nou, ou kapab kontakte nou, fè yon videyo, voye ban nou, oubyen si w vle vin fè sa live tou, nou pa gen pwoblèm, nou kapab aranje yon jou pou ou menm ou vin bay temwayaj la an dirèk sou rezo sa. C'est tout pour aujourd'hui. Merci beaucoup et passez une bonne nuit. Bye bye.